Bonjou, bonswa, bon aprèmidi a tout moun ki ap gade chanèl mwen an jodi a. Mwen renmen nou anpil epi mwen te miss pale avè nou, mwen te miss wè kòmantè nou, mwen konnen ke nou renmen m tou e nou t ap gade poukisa ke mwen pa t poste. Mwen vle salye tout moun ki te text mwen an prive oubyen sou Instagram pou mande m èske m oke, èske chanèl la oke, kisa m genyen, poukisa m pa poste videyo, tout moun ki te tcheke pou mwen, mwen renmen nou anpil. E menm moun ki pa t tcheke pou mwen tou, mwen renmen nou tou. Jan nou wè nan tit videyo sa jodi a, mwen ta renmen pale de yon sijè ki vrèman enpòtan a mwen menm, ki se makiyaj se terapi. Pou anpil moun, makiyaj se bote. Makiyaj fè moun nan sanble yon lòt fason, moun nan ap al nan maryaj oubyen nan fèt, li fè makiyaj li byen bèl epi li santi l yon lòt fason. Men pou mwen menm, makiyaj plis ke sa. Li plis ke yon bagay ke m fè pou bote, yon bagay paske mwen konnen ke m bèl natirèlman. Sa vle di ke mwen fè makiyaj la pou kapab pale nan yon fason diferan oubyen pote yon lòt fason de tèt mwen ke lòt moun pa wè si m pa esplike w sa. M pa konn si sa fè sans. Genyen yon lòt rezon ankò ki fè m ap fè videyo sa pou nou, se paske sa genyen 2 semèn depi m pèdi granpapa m nan kowonaviris la. Mwen p ap di nou manti, mwen te eseye filme pou nou plizyè fwa, men m te tèlman anraje oubyen m te tèlman fache, e m pa t ka fache avèk yon moun oubyen yon bagay oubyen yon objè. Konkou fache m nan te yon bagay ki inevitab ke l te ye. So, m pa t ka kanpe devan yon kamera pou m kapab filme pou nou. Se sa k fè se yon voice over mwen fè videyo sa. E mwen fè videyo sa nan fason w kapab wè yon lòt pati de mwen menm. Pou kòmanse, lè granpapa m te mouri a, m te tèlman fache. Tèlman fache. Mwen te vrèman fache. E mwen pa t konnen kijan pou m te aji avèk fache a. Premye fwa ke yo te di nou sa, m te fache avèk nurse yo, paske yo te rele nou fè nou konnen ke li te malad. Epi m kòmanse rele nan telefòn nan byen mal avèk moun yo m ap pale a. Se frè m nan ki te la ki di konsa, ou pa ka pale avè yo konsa. Ba l pale avè yo pito. So li te oblije pale avè yo, paske m pa t ka pale ansanm avè yo. Yon lòt rezon ankò, se ke granpapa m te gen anpil tan depi li malad. Wi, anpil, anpil, anpil tan. So, m kòmanse mande Bondye poukisa se kounye a la. Ou konprann? Poukisa se kounye a la m mouri? Poukisa, kòmsi m vin gen anpil, anpil kesyon m ap poze, epi m pa vin jwenn repons pou kesyon yo. Ok? So, sa se yon lòt rezon oubyen yon lòt siy ke m te vin jwenn pou m kapab pote yon mesaj ki plis ke mwen menm, e m kapab di mesaj sa atravè de makiyaj, si sa fè sans pou nou ankò. Mwen ta renmen di kondoleyans avèk tout moun ki ta pèdi yon fanmi yo, menm jan avè m, ki te mouri nan kowona. Kèk semèn avan, lè m te pale avè yon moun de kowona, m te toujou di pran prekosyon, fè des, fè dat, men sa potko rive lakay mwen. Sa potko rive prè m, tankou yon fanmi mwen, oubyen yon fanmi pa yon lòt moun ke m konnen. Lè w pa eksperyanse yon bagay, ou vin pa ka pale de bagay la tout bon vre, oubyen bagay la pa fè sans pou ou, oubyen ou pa santi lapenn ke lòt moun ap genyen. Paske m konnen moun ki rete New York oubyen ki gen fanmi ki rete New York, yo pèdi anpil moun, e mwen pa t tèlman frape a sa, paske m pa t panse ke anba lakay mwen tou nou te ka gen yon ka konsa. Ok. So, jan m t ap di nou deja, m pa t gen okenn moun pou m blame pou sitiyasyon an. M pa t gen yon lòt fason m kapab jere sitiyasyon an, m di jis fache. E m te fache, menm si frè m nan te eseye pale avè m, li di m konsa, li te gen anpil tan depi l ap soufri, se lè a ki rive, men m kontinye ap mande poukisa se kounya la. Poukisa se kounya la nan moman sa la pou l ale, pou l ale kite nou. M ap di nou kèk bagay ke m te fè k ap ede sitiyasyon m nan, paske li te vrèman vin difisil pou mwen pou m kapab fè kèk seri de bagay, tankou manje. M te rete la nan kabann tout lajounen. M te just vle gade TV shows oubyen yon movie kapab calm mwen down. Men sa pa t tèlman travay pou mwen paske se pa sa, m pa tèlman renmen bagay sa yo. So, m ta renmen ankouraje nenpòt moun ki ap travèse yon bagay ki menm jan avè m, pou kapab fè yon bagay ke w renmen. Pou mwen menm, se make makiyaj ke li ye. Mwen renmen makiyaj anpil. Ou kapab li yon liv, si w se yon moun ki renmen li, ou kapab tande mizik, si w se yon moun ki renmen tande mizik. Menm si se yon sèl chante ke w tande ap tout lajounen, ou tande menm chante a, sa ap ede moral ou monte anpil. Yon lòt bagay ankò ke w kapab fè, ou kapab jwe yon enstriman, si w renmen jwe yon enstriman, oubyen ou kapab aprann yon lòt bagay tankou yon langaj, oubyen ou aprann de yon sijè, e sa kapab ede w retire enkyetid nan ou menm. Are you all my personal dreams? Nan menm fason ke m te fache a toujou, mwen pa t rann mwen kont ke sa te gen yon efò, sa te fè yon efò sou mwen pou travay, paske se te lakay mwen m travay depi kowona te kòmanse. Sa vle di ke m pa t ka travay lakay mwen avèk yon fason ke m te sipoze travay avèk sitiyasyon an. So, m te oblije pran prèske 4 oubyen 5 jou ke m pa travay, m pa fè anyen, epi m pa gen okenn enèji ditou, ditou, ditou. Kèk lòt bagay ke m te fè, se ke m te eksprese emosyon mwen. Fason ke m te fè sa, m te pale avèk frè m nan, nou te just pale de sa, nou te just pran anpil tan pale de sa, li di m konsa ke tout bagay pase pou yon rezon. E pa bagay ke m pa konnen deja, men sa te just pa yon bagay ki fè m byen ditou, ditou, ditou. Are you all my personal dreams? Dènye bagay ke m ap di nou jodi a, m kab fini avèk videyo sa, se ke lè w nan yon sitiyasyon ke ou pa ka kontwole emosyon w, oubyen ou fache anpil avèk lavi a, avèk yon sitiyasyon ke ou pa ka fè anyen ladan l, sonje ke menm si sitiyasyon an vrèman, vrèman rèd, se yon bagay ki p ap dire pou lontan. E m pa t sonje sa ditou, ditou. Sa sanble ke pou mwen menm, lavi a te fini. E pa paske m te tèlman, m pa t vle panse avèk yon lòt bagay ankò, paske lè w chita, w ap reflechi sou yon bagay, epi w ap kesyone poukisa, poukisa, poukisa sesi, poukisa sela, ou pa vin gen okenn entansyon kapab kite anyen pase. Ou plis gen entansyon kapab goumen avèk bagay la, menm si w konnen ou pa ka fè anyen ladan li. Mwen ankouraje tout moun ki gen yon pwoblèm nan moman sa la e ke ou pa gen anyen ou ka fè nan pwoblèm nan, mwen ankouraje ou kapab fè tout sa ou kapab fè nan pouvwa pa ou pou fè yon bagay ke ou renmen. Gen de fwa se bagay ki pi fasil pou ou a, oubyen yon bagay ke ou pa tèlman bay enpòtans, yon bagay ke ou pa panse a li anpil. Eseye di moun ke ou renmen ke ou renmen yo. Eseye pa fè lagè avèk bagay ki pa enpòtan. Paske ou pa janm konnen kilè w ap pèdi yon moun nan lavi w. Ou pa janm konnen kilè w ap rive nan yon moman ke ou ta bezwen wè moun sa ankò, oubyen ou ta renmen pou moun sa retounen back nan lavi w, epi li gentan twò ta. Li gentan twò ta pou ou. Yon lòt bagay ankò, si w se yon kretyen, pa kite moman sa yo dekouraje w nan lavi a. Paske m sonje, lè bagay la te fin pase a, m soti deyò a, epi m wè deyò a nwa, deyò a vrèman nwa, tankou m ta di w, se lafen ki rive, ou konprann? Epi m pa t tèlman pè non, men m te santi m pa t, sa pa t ede sitiyasyon an ditou, paske m jis soti deyò a konsa, m sonje te fanm nan k t ap kondwi, m t ale yon kote, epi deyò a nwa, tankou m ta di w konsa moman ke w ap pase a, li nwa, epi sa tou matche ansanm avèk anviwònman w. Sa pa ede moral mwen monte ditou, ditou, ditou. Men, mwen ap fini videyo sa la konsa. Mwen renmen nou anpil, mwen te miss nou anpil, mwen swete ke nou te renmen videyo sa. E jan m toujou di nou, pataje videyo sa avèk 10 oubyen 15 moun ke nou rekonèt. Ok, e m ap wè nou nan yon lòt videyo. Bye! Love you!